Preche lideyal desalinyen, epi gon aksyon k poze, nou wè gen moun ki fache. Jodi a, moun k ap swiv nou la yo, m vle di yo, sa k pase nan Nò an, se yon divòs ki fèt avèk statu quo lan, e nou fini avèk sistèm ekonomik sa a, nou fini tou avèk Leta sa a. Antouka, sa k pase nan Nò a, se yon desizyon hotman politik. Lefètke gen anpil moun ki an reta pa rapò a politik, pa rapò a edikasyon yo, edikasyon Lafrans te ban nou an, li retire chenn nan nan pye nou, li retire chenn nan nan men nou, li mete l nan tèt nou. Gen moun k ap pran tan pou yo konprann li. Li hotman politik. Men, se yon bonm a fragmante. Epi an menm tan, li gen yon sans retademan. Sa vle di kisa? Se ti kras pa ti kras, moun pral fin konprann aksyon k poze nan Nò a. Antouka, d'après ce que nous venons faire dans le Nord, c'est l'argent de Boyer, l'argent de Pétion ne se révolte pas. Alors, ils ne sont pas des hommes. Aksyon an poze, li poze, li poze nèt. Nèt! Answit, Nou fè l, nou fè l nèt! Pitit Desalin mande, atravè tout peyi an, desann drapo ble e wouj. Moute drapo ble e wouj! E sa, se yon ti bagay pami bagay k ap vini. Si moun ki nan palè nasyonal yo pa kouri retire kò yo, si sektè ekonomik la pa libere ekonomi an, si yo pa gen yon konpwomi avèk nou, yon nouvo kontra sosyal, yo fenk kòmanse wè aksyon k pral poze anndan peyi a. Nou vin la a, nou pa jwe pèp ayisyen. Batay 18 novanm nan, li pral maye avèk batay Fon Petwo Karibe a. Pandan n ap mennen batay 18 novanm nan, e se 18 novanm nan ki pou ban nou pòt pou n jete Jovenel, apre pou n al chache lajan Fon Petwo Karibe a. Paske vòlè pa jije vòlè, avèk Jovenel Moïse, nou p ap janm jwenn lajan Fon Petwo Karibe sa, pèp ayisyen. Pèp ayisyen, nou kòmanse vanse. Jounalis, òm politik, òm de dwa k ap atake nou yo, ki sanble nou yo, silvouplè, si m te fè nou yon bagay, oubyen m te fè yon erè devan nou, m mande nou padon. Pa atake m semèn sa yo. Pa atake drapo Desalin nan. Pa konpare Desalin avèk pyès lòt aksyon k te poze, paske Desalin inik. Nan ka sa a, kite nou fin genyen batay sa a, apre nou mèt tiye m tankou vye chen lage m atè.